Ou pèdi paj ou an. Oubyen yo pral di w konsa, yo pral voye yon foto ba ou, y ap di men konbyen kòb m fè jodi a, m ta renmen w genyen kòb sa tou. Ou wè se sèl jan de moun sa yo m bloke sou paj mwen. Yo, depi w wè moun sa yo ekri w baz, y ap pral di w, ou wè m fè 10 000 dola jodi a, m ta renmen w fè l tou, m ta renmen w benefisye. Men kòman pou w aplike, eksetera. Epi boom, yo pran paj ou baz. Ok. Men sa k t ap rive Fedna la yo, se mechanste menn. Paske nòmalman se kòmsi moun k ap tagèt paj la lontan k ap eseye fè sa menn. Ou konnen depi paj la pran kou, Instagram pafwa l ap eseye gade sa k ap pase, ou konprann menn. Non, email sa li a li pran kou kòmsi pa egzanp tout email sa yo moun nan ap pede voye voye sa Instagram voye di paske email lan m gade email lan jis di konsa ke gon Moun yo raz twòp menn. Moun sa ap tagèt ou so Instagram li menm deside kanpe paj ou an and then ou menm pou verifye vrè ou menm paske paj lan twò takinen yo bezwen w verifye vrè ou sa yo te bezwen. Ebyen se sa, se menm jan lè moun nan live FBI. Yo ka mande w username ou avèk telefòn ou oubyen avèk email ou, foto ou, whatever sa li ye. Ou pral kreye yon paj pou mete bon username oubyen telefòn. Pa mete paj. So ou bezwen de kòd, de faktè ke pèsòn apa de ou menm pa ka konnen. Pa ka, yeah. Pou paj. Pa mete kritè sa, pa mete nimewo telefòn, paske nimewo telefòn pa nan tout bwat fatra. Nan tout bwat fatra. Telefòn pa itilize pou l fè yon Mete de kritè, de passcode. Menm ke w pa Chinese, kreye yon bagay an Chinese, ekri l yon kote, make sure ou sonje l. Oubyen ekri l nan mi kay ou, oubyen ekri l yon kote nan dèyè, nan yon bagay pou ka sonje l lè w bezwen fè. E konsa m fè. Chinese li ye, m pa konn sa m ekri a, but se yon ching chong nan yon lang m pa menm konnen. So, sa pèmèt. Eseye li l, eseye li l bay FBI tande. Ching chong li ye. Bon, m pa konn sa l vle di. M tande, m tande. So, sa M tande. Anpil, kòmsi moun nan p ap konnen, ok, li mete dat de nesans li oubyen li mete nimewo telefòn, oh, it's easy. Yo ka wè dat de nesans ou, yo ka wè, no, pa kite, pa mete, pa itilize bagay sa yo pou sekirite nou. Ok. Ok. Antoulèka, mwen menm, m p ap ba w manti, Doun. Landy cheri, kòman w ye Landy? Ou vin jwenn Doudoun, papa, m konnen nou, wi. Doudoun! Men, lè yo jwenn paj la, m wè Kote Kote, kote Doudoun ye la, Landy ye, wi, FBI. Doudoun, wi. Hein? Mana e kounya Mana poste paj pèdi. Oh, oh. Li ta nan dòmi li te ye? Li pa t poste an piblik, but, a vrai dire, menm ke m pa apresye l, li te an prive. Li te an prive, li t ap pran, li t ap chèche de teknisyen ki fè travay sa yo byen pou te jwenn pou sa. Si se de Mana, Mana, Mana m konnen w ap pale a, so li te. Kounya m di w Mana ap poste 58 minit Ya se kounya l ap poste paske paj lan. Mana nan dòmi. Mana, Mana genlè te. Mana dòmi non. Jiska. Li te nan telefòn trè prive. Li t ap fè sa l te gen pou l fè. Mesye timoun, m p ap ba nou manti, m p ap ba nou manti. Gen yon Kimberly timoun, gen yon Kimberly. Li monte sou live mwen talè a. Li di, reyalite, m fèk pèdi paj la. Mesye, m ap kriye cheri. Non, gen. Mesye, m pa. Fanatik. FBI kò m fè chè de poul menm. Manzè bliye si gen moun nan live la. Manzè kòmanse ap ba yon seri de gwo kout ògèy. E voye m voye l ale wi mesye. Monchè, ah monchè, fò moun yo eseye konprann man. Moun ki pa anmède w, pa anmède l. Li pa anmède okenn moun. Li pa anmède okenn, okenn, okenn moun. Moun nan pa anmède w, pa anmède l, kite l an repo l man. Li kite tout moun itilize non l pou fè kòb yo. Kite tout moun itilize. Non mwen menm, mwen menm, m te di sa nan live mwen an, m di on bò. E nimewo 1 Bondye ap toujou ede Fed e nimewo 2 tou e se paske moun yo wè lè yo di Fed mèd lè yo di Fed fout Fed pa janm di yo mèd e sa k fè ap fè tout moun sa yo ap kriye. Sa di? Hein? Kiyès ki t ap kriye a? Ou menm. Non, e pa mwen menm ki t ap kriye a. E Kimberly t ap kriye menm. M di, oh Jezi. Mesye, m pral ba nou yon istwa. Kòm Maken te nan live la talè, Maken rele m. Maken di, men manje a la, m pa ka manje. Bagay ki menm, m di, non, m pa t ri monchè, oh, m ap bay nèg la kouraj. Non, m di bagay pou kriye, wi, wi, wi. Bagay stress, menm sot lekòl la kounya, m pral manje yon ti manje. Bagay la Podyab, podyab. Menm kote a, menm kote a m di Maken menm wè Baradi ap rele m, m kouri pran apèl Baradi a. Bon Baradi pi mal toujou. Ti mesye m yo an repo mwen, bann nanmyèz. Podyab. Mesaj m resevwa jodi a m pa ka pale. Ou tande? M sezi. Non, mwen, m twouve, guys, m twouve sa parèt raz. Ti fi an pa fè moun nan anyen, man. Just kite moun nan an repo l, man. Poukisa la, man? Wi, m konnen ou pa janm voye wòch sou mango vèt, se sou mango mi ou voye wòch. Men ou anmède moun nan twòp, man. Tout sa w fè l pa okipe w. Ba l vag. Exactement. Valè half. Exactement. Moun nan vag, man. Half million nan pase gen yon slogan m te toujou tande devan devan nèt toutan. Devan ke devan pase dèyè, dèyè pase dèyè. Doudou non gen bagay m konnen. Depi se moun w ap anmède, ou p ap janm rive kote w bezwen rive a. Mwen m te ap kalkile m mande bon si Fedna pèdi paj sa la kounya rekòmanse a zewo wi. A zewo, a zewo, a zewo. Pa reti non nan 30 minit ankò. Maya Ferry, yo te pirate. Baradi w la cheri, Baradi la. Baradi frè pa m. Pafwa guys, pafwa guys, rekòmanse a zewo a pa vle di anyen non. Rekòmanse a zewo a pa vle di anyen non. Se lè ke ou te fin rive nan yon pwen, ou pral rekòmanse a zewo, ou pral wè tout tan sa w pral pran la, Ou te ka fè yon lòt bagay ki diferan. Se sa ki ankò pi enèvan menm. Wi, fò nou met sa nan tèt nou. M di nou atis la pa t ap pran tan. M di nou 30 minit sèlman m te ba nou, li te ka menm depase 500. Ya m te panse sa tou, men Doudoun, oh! Non, mwen menm m konnen l konsa timoun. Men se sa m di nou. Wè de 30 minit sa la, Atis la te ka fè yon lòt bagay, li te ka bay pitit li love, se sa m vle fè nou konprann nan. Yeah, exactement. Li te ka fè yon lòt bagay. W ap pale de atis la te ka. Fò moun yo poze men. Atis la te ka al chita al manje nan 30 minit la. Paske Doudoune, lè w voye, lè w voye, ban m di w Doudoune, lè w voye mesaj la ban mwen, mwen m pa t konnen, m chita la, kouche m kouche, lè w voye mesaj la ban mwen, m al gade m pa wè paj. Enben, jodi a, tout moun nèt te mouri. M rele Fedna ou menm, m pa jwenn Fedna. E Tayson m oblije rele, m di, m oblije rele Tayson, m di, ey, kot Fedna? On moun ki fè m wè epi boum, m kouri m di, oh, oh, sa pa ka pase konsa. Oh, m oblije rele Tayson, m di Tayson kot Fedna, oh, yo gentan depoze l, m di kèt. Ok. Men kounye a la, gen kèk te gentan kòmanse kontan la. Kèl nouvèl ou pa? Yo pa nan yo pa poste. Gen kèk. Yo pa poste. Gen moun k ap mal dòmi aswè a la wi, enfòmasyon konfime. Gen moun k ap mal dòmi aswè a la. Gen moun paske gen kèk, paske gen moun la m pa konnen kòman yo te ye. Baradi di woy mwen kriye, nou konnen kriye, pa moun t ap fè pou la, Baradi. Ou konprann? M konnen. E menm menm kaka chat. Ou konprann? Gen moun la m ki kè yo te gentan kontan. Ou t ap gen mesye, ou t ap al wè ti videyo TikTok ap fèt. Wi, ou t ap wè yon pakèt bon videyo, yon pakèt fake paj t ap fèt nan demen si Dye vle. E pa manti non men. Sa raz. Moun pa, ou pa oblije ap kriye nan malè moun. Youn ladan yo pa poste. Bondye toujou di w bèt ki gen ke pa janbe dife. Dakò, nou se aktè, nou se aktris, m panse nou ka gen pwoblèm se vre. Men ou pa ka gen pwoblèm avèk pitit mwen, m pa ka gen pwoblèm avèk pitit ou. Ou pa ka gen pwoblèm avèk yon kont m genyen mezanmi. Sa se rayi ou rayi m, e pa pwoblèm nou genyen vre, rayi ou rayi m. Yo asepte avèk ti Aladen yo paske yo pa janm di yo non. Fò yo di yo sa paske, ban m di w, kisa ou pa mete, yo pa mete anyen nan tèt yo. Bon ou gen yon paj tou, epi ou ap, ou Ebyen se sa m di w, e sa k fè m di w cheri, pawòl la di bèt ki gen ke pa janbe dife, se sa m di w la wi boubou. Ou gen yon paj tou. E Doudoune, gon bagay, gon analiz m fè talè. Ou konn sa yo pral fè la? Gen ki pral di konsa se bòz, ki pral di dis, ki pral di Gen ki pral pran, ki pral, gen ki pral di sesi. Men m pap bon manti Doudoune, m ap di yo kaka tou. Way! M ap sa, way! Yo konnen m tou. Yo. Moun yo pral kanpe la, yo pral di, wi, se bòz, se dis, se dat. Non monchè, sa parèt raz timoun, sa parèt raz. Mwen menm pèsonèlman, m di nou sa fè m mal. M resi di yon, m ap repete l non, men m resi di yon ti mo jodi a. Non, sa vrèman enèvan menn. Mwen m te gon tèt fè mal, tèt fè mal la enèvan monchè, sa enèvan. Tèlman m sezi. Tèt chaje. Antoulèka mwen menm m panse ke kounya la, so n ap an nou mobilize paske demen si Dye vle lè konsekans ap sòti la tou, n ap mobilize la demen si Dye vle mezanmi oo. Ou pa wè kisa y ap eseye fè la Doudoune, w ap voye foto a. Sa k pase, sa k pase, sa k pase, ban mwen, sa k pase. Deja Doudoune di konsa fout merde. Kòman sa y ap eseye fè? Mete m sou menm non, m pa sou menm non. Yo genlè poko vle baw bagay la FBI, yo konnen. Dorothy cheri, m salye w Dorothy. M salye w afè pa m. Ya Dorothy talè a. Dorothy anpil love cheri. Bernard nan feyton. Hein? E pa back to school? Ta sanble, m pa konnen sa yap fè but m wè vant Jean Berline tou won. Genlè yo met. Jean Berline, Jean Berline, oh Jean Berline ansent. E si pou sa sa. Jean Berline gwòs pou Jean Bernard. Sa w di m la a? E e sipriz la sa, sipriz la. Hey, bon lòt nou pa wè. FBI gen bagay nan men. Nou pa wè gon biyografi k ap sikile la, san okenn platfòm ki rekonèt pa menm bay li. On kalite de avadra ki fè l. On kalite de kisa? Avadra. Bon. Nou pa wè on biyografi k ap sikile sou Instagram nan la, o an anglè. Yo bay biyografi de Jean Berline. Oh, men kote l te kòmanse, men kote l te sesi, men non. M te wè sa, m te wè sa. Anglè w di m wi. Se yon vye aplikasyon ou ka ale nan Amazon, ou ka fè l for free. Kòman di for free an kreyòl, Landy? Gratis. Ou ka fè l gratis, ti cheri. Fò w mete ti cheri a ladan l, ou ka fè l gratis. Bon mezanmi poum son atis pou se mwen ki fè biyografi tèt mwen kòm non avadra kap swiv li yo parèy li yo yo fè yon biyografi pou li M pa janm pa manje wap swiv. Pate m map manje la bon pate a ze. Ou mèt manje bwè. Bagay sa yo cho anpil wi fò w veye bagay sa yo cho anpil wi. Mari m la. Ay fout, sa m pral fè Mari m. Sa m pral fè cho m di l cho wi cheri. Reyalite, pandan m ap pale avè w la la, pa gon fanm m renmen konsa ki Doudoune non apa. Manti. Kèt la te ban m on mari ki soti Brezil, moun Jean Berline yo, m tande m ap ba l. Wala m ba l. Si m ba on nèg a Brezil rezidans, sa pa anyen, paske se papa m ki ban m rezidans la. M ka bay nèg m vle, Brezil, Chili, Ayiti. Se sa. Kal gen repons. E pa ti deklarasyon l fè la non, FBI. Se gwo deklarasyon. Mezanmi mesye, m te ka ba yon moun li yo, mwen la an tou fanmi tou peyi pa pou mwen sèlman, pa mwen sèlman ki gen bouch pou manje. Ebyen veye, y ap veye, y ap M dakò, m dakò. Loveline cheri, ou menm tou Loveline. Yo ye. Landy, Landy. Bebe, mon amour. Wa ban m yon love. Kisa m ap ba w la? M pa gen rezidans, m pa gen, m pa gen, e kòman yo di l la? Ou pa gen TPS? M pa gen rezidans, m pa gen citizen. M okipe l. M pa gen citizen. Ebyen, pandan n ap pale la, ki bò reyalite ye li menm? Se lakay. Ki reyalite ap. Ti kòl madanm gwòs vre wi li gwòs li gwòs. Lakay mwen. Mwen menm, mwen menm, mwen menm banm di w byen. Mwen menm, mwen menm banm di w byen. Men zen ki vin jwenn nou. Paske w ap wè m pa t live prèske pandan tout. M pa t fè anyen paske pandan jounen an m te vrèman gon bagay enpòtan ke m t ap regle. So, nouvèl ki vin jwenn mwen, yo aprann mwen ke dam ke Jean Bernard te avèk li a ansent. So, yo gen pou yo voye, m di ok, pa gen pwoblèm, epi yo ban m kèk done, kèk bagay enpòtan, m di sa pa sifizan, a 80 pousan sa nou montre m nan la l bon, men sa m bezwen 100 pousan pou m poste al chèche l pou mwen. Yo ban m randevou 8 è demen si y ap ban m tout lòt detay yo, sa vle di ke gen anpil. Jean gentan poste li ansent li gwòs la. Non, e pa sa pou w di, se pa sa pou w di, e pa sa pou w di. Se sa ki te di fanatik yo, yo pral retire foto l la mete nouvo foto a. M di nou m tèt mare nan je nou konn se manti. Ok. Men mwen pa bal mesi ou. Foto, fanatik yo ki bezwen foto pou yo pran foto. Ala de kò, kò, sa pou sa m fè foto. Epi kat la menm parèt, li poste bagay li. Madanm sa ranse sa madan Telefòn mwen avè vye foto, foto. Antouka. N ap jwenn sa. Doudoun pa rete wi. Oh, pran foto yo wi, paske m pral efase yo la. Wi, bon, e lòt bagay li ap li poste bagay yo. Sa gon lè w bezwen yo pou pa janm non. Rezo sosyo, sa fèt nan Carimi, ret nan Carimi rezo sosyo, pa janm efase non. Tèt chaje. Se Yachi. Doudoun fè respè. Non, bagay yo anpil. Bagay yo anpil. Sa vle di ke y ap bezwen foto. Foto kisa? Konprann? Antoulèka mesye dam, e jan m sot ap di l la la, e Doudoun, m eseye konprann, e pou verifye sa mande anpil e pasyans sèt, men gen yon grenn bagay nou ka toujou fè e pou atis la, an nou toujou e gade pou nou wè ki yon fason ti atis ki èske nou kapab mete li 1 milyon. Sa poko pli fasil toujou pou li. E jan n te di l la mwen m dakò. Mwen menm m gen yon zanmi m yon rapè, misye ap viv Lafrans. Avèk 100 K senpleman misye gentan bagay kont li an. Li gentan verifye kont li an. Jan m sot di an, n ap retounen, pito nou retounen fè l ankò, pito nou retounen aplike ankò. So, l ap klik pa, l ap achive paj lan. Lè l fin clean paj. Paske otomatikman l fè sa, moun pap ka betize avèk kont li an. E menm si w ta betize avèk kont lan, l ap gen aksè dirèkteman pou li rejwenn avèk Instagram. Se pa moun ki vin betize avè l, se ou menm ki o top. Ou pa gen karaktè. E pa gen mak ble a la. Bay, li yon kòmantè la mwen. Non sa son, kòman di sa an kreyòl? Yon bagay ki make. Se yon bagay ki make ki pou ou. Talè, talè, gon moun ki di FBI mwen voye enfo yo baw paske mwen tande se moun latibonit ou ye. Strong rete tou prèm avèm ok. Yeah, eske se ou, eske moun sa gen yon. FBI. Non, non. Non. Non, mwen m se moun menm kote a Doudoune. Menm kote m sòti. Men nou na di m ki kote m sòti mwen menm. Ki kote w sòti reyalite? E pou nou di m ki kote m sòti, Gonayiv m sòti. Ay fout. Oh, m al Gonayiv 2 fwa. Mwen menm. Ou konn sa ki bèl la Doudou, m ap mande kote moun yo soti kòmsi m konn Ayiti. M al Gonayiv. Kiyès ki pa konn Ayiti an, Landy? Wi. Nan dlo sen an. Epi sa w ap fè nan live sa la, Landy? Sa Landy ap fè nan live la la? Menm kote m fèt la m pa konnen. Nan ki dlo m te al benyen, nan ki zòn? Bon m di w, Gonayiv? Gon sen m pa konnen, gon legliz. Tande, ki fòm, ki fòm enfòmasyon? Katousia chérie, katoutou chérie, katousia mò baby. So banm di nou byen. Mezanmi, ah, moun entènèt la ap touye m. A vle di ke la gen 3 moun latibonit la, m pa konn kote Landy sòti, mwen menm m soti Senmak. Landy lage peyi. Senmak Ayiti chérie que je suis. Sa w di m la? Wi 3 moun Senmak wi, ki reyalite, 3 moun Senmak wi. Men non, mwen pa sezi. An di 4 moun latibonit ki la nou fini. 4 moun latibonit pou 3 moun Senmak. M pa konn 3 moun Senmak la, 4 moun latibonit. Senmak. Senmak cheri! Depi l pa Senmak li pa bon. Eh, e pa vre non, depi l pa latibonit li pa bon. Antoulèka mwen menm la m panse ke m panse ke se enpòtan m panse ke se enpòtan mwen m panse ke jan w sot di a la se pou ke nou rekòmanse Doudoune m panse ke si nou ka rekòmanse pwosesis yo pou Fedwe pou nou te ka pou paj la te ka verifye monchè li t ap bon anpil man li t ap bon paske strès sa yo jan de strès sa yo e m pa ka sipòte. Mwen m pa di Fed non m pa kwè fanatik yo ka pran strès sa yo. Tout lòt la.